Bonjou, bonswa, jodi a nou pote yon trik pou ou Android genyen. Tout moun k ap sèvi a telefòn. Depi w ap sèvi a telefòn, telefòn ki nan men nou an se yon bagay ki vrèman danjre. Paske m wè anpil moun pran telefòn ki nan men yo an pou yon ti bagay alejè, yo fè nenpòt bagay sou li, yo pa prete ankenn atansyon, yo fè yo di nenpòt bagay. Tandike yo pa konnen sa k nan men yo se yon ti mini computer ki nan men yo, se sa fè yo rele smartphone. Se yon telefòn entèlijan ki nan men w nan. IP telefòn nan se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. IP telefòn ou, tout moun pa sipoze konnen l, yo ka kontwole w a nenpòt kote w ye a, bagay. Ann al avè m. Gen moun pa egzanp ki konn mete kòd sou aplikasyon telefòn yo. Pa egzanp, li mete kòd sou WhatsApp li, sou Facebook li, sou Messenger, sou Instagram li. Li boure bouda telefòn nan kòd jis pou moun pa gen aksè, li mete kòd sou galeri l, ou pa gen aksè a foto l, si l pa antre kòd la ou p ap ka wè foto l. Ok, sa se moun ki nan bagay tèt bagay pa dwat. Ou konprann? Ki pa vle w gen aksè a de seri de enfòmasyon prive l. Bon, se toutafè nòmal. Tout moun gen sa yo rele yon privacy, kòmsi vi prive yo ke li pa ta renmen moun konnen. Sa se toutafè nòmal. Ann al avè m. Ebyen, jodi a, m ap ba w yon ti konsèy. Telefòn ki nan men w lan, tant ou te ka pwoteje l plis, telefòn sa pou l pa pèdi, pou l pa bagay, paske li gen dwa pèdi, telefòn sa l tonbe nan men yon moun ki konnen, ok, moun nan, malgre kòd sa yo sou li, pa ka enpeche moun nan wè tout sa w konn fè sou telefòn nan. L ap wè foto, l ap wè tout bagay, e latriye. Ann al avè m. Ann antre avè m nan Chrome, Google Chrome. Jan nou kap gade la, m antre nan Google Chrome, e m antre kòd sa. Kòd ou wè anlè a ki nan ba de rechèch la. Kòd sa. Yon ti kòd mechan konsa. Men ni. Otomatikman m antre kòd la, sa k pase? Li ban m memwa telefòn mwen an. Ban m bay yon ti zoom pou nou wè. Ok, jan nou kap gade la. Alam, Android, audiobook. Sa se aplikasyon m sèvi m ap record videyo a la. Ok, foto, tout sa m download sou telefòn nan, movie, mizik, tout bagay nèt elatriye. Otomatikman m antre nan youn la, e ann al avè m, m antre nan download. Wè li, sa se tout sa mwen download sou telefòn nan. Ok, otomatikman m antre nan youn la, l ap ouvè ban mwen wè. Sa se dat yo. Ok, sa se dat yo. Sa se dat yo. E sa m te download la. Ok, youn mwen te download la tout resamman la. Wè li. Otomatikman m klike sou li, men foto sa m te download. Avan yè m te download foto sa jis pou m te ka fè yon cover pou yon videyo YouTube. Men li. Sa vle di, se yon ti kòd ki ekstrèmeman danjre. Depi telefòn ou tonbe nan men yon moun ki konnen, ou mele. Malgre l te gen kòd, li pa t gen kòd, ou mele tonton. Y ap wè tout enfòmasyon, y ap mete w toutouni. Imajine w moun sa mechan, moun sa ka pataje tout vi prive w nèt. Kounye a ou menm w pral di kèt kòman bagay, epi w ap poze tèt ou kesyon, men kòman telefòn nan, aplikasyon te gen kòd sou li, kòman moun nan fè wè yo? Non, telefòn sa yo, yo ekstrèmeman danjre. Se yon ti mini computer ki nan men w lan. Ok, e se sa nou te pote pou ou jodi a. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Mwen gen pou m moutre w tou kòman si telefòn ou pèdi, kòman ou tou bloke l yon fwa. Ok, ou tou bloke l yon fwa, telefòn sa, ou tou, e kòmsi menm jan avèk yon computer ou enstale yon kle sou sistèm BIOS la, otomatikman computer sa pèdi, yo vòlè l nan men w, enben moun nan pa gen lòt bagay pou l fè, se kraze l ap kraze computer sa. Kraze, kraze, l ap kraze l paske kle sa l pa ka retire. Ok, sa se jan nou k ap gade la, sa se yon logo Udemy m te telechaje pou m te ka travay yon cover. Men ni, ann al avè m. W ap wè la si m antre nan aplikasyon sa. Si m ale nan desen. Bon, m bay zoom. Bon, m kite l mache. Entènèt la fon ti jan, entènèt la yon ti jan lan. Sa te esansyèl la ke mwen gentan moutre w li, men kòd la make anlè a. Kòd sa se yon kòd ki vrèman ekstrèmeman, ekstrèmeman danjre si telefòn ou ta pèdi. enben ou mele, malgre aplikasyon, malgre ou ta mete kòd sou aplikasyon yo, enben sa p ap anpeche yon moun wè tout sa w konn fè sou telefòn nan. Ok, se sa nou te pote pou ou, n ap kwaze nan yon pwochen videyo san pwoblèm. Tchaw tchaw, a la pwochèn.